Bonjou tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, trè anfòm, m espere ke nou anfòm. Ebyen nou menm lè pa bò kote pa nou, lè Info Pro, donk nou anfòm, n ap batay, n ap kenbe. Antouka m panse ke se toujou menm plezi an pou n kapab kontinye montre nou kòman travay yo ye nan tèt kanal la, paske n konnen travay yo menm yo ap kontinye. Se toujou motivasyon, se toujou menm anvi an, se toujou KPK, ebyen pou travay la li menm yo kapab kontinye. Bon, maten ankò, se yon plezi pou n kontinye montre nou kòman travay yo menm yo ye. La nou dirèkteman nan tèt kanal la, jan nou kapab ap gade l lan la. Nou deja remake bòs yo menm ki deja ebyen kòmanse rantre ebyen nan travay, paske se pa ankò tout bòs yo ki deja antre nan travay, paske lè m di l nan sans sa, nou konnen gen plizyè gwoup k ap travay, gen plizyè gwoup moun. Ebyen, m remake prezans enjenyè lan tou ki responsab pati sa. Enjenyè Claude ki responsab pati sa. Mwen deja remake prezans enjenyè an k ap bay, k ap eksplike. Antouka, zòn nouvèl. Antouka, lè Info Pro nou la. Lè Info Pro nou la. Ann kontinye. Ebyen, si nou ann kanpe la, se paske nou vle plis moun. Nou vle plis moun. Make prezans nou nan espas kòmantè la epi pataje live lan paske se pa sèlman nan pwent sa y ap travay. Gen plizyè lòt gwoup k ap travay osi. Men avan menm nou vire pou n kapab montre nou ebyen tout espas la, tout kòman sa ye. Nou swete ebyen nou wè plis moun monte pou kapab gade travay lan. Nou swete nou wè plis moun nan live lan. Kontinye pataje live lan ebyen make prezans nou nan espas kòmantè a. Camel Fils-Aimé from Miami wè bon antouka Camel mèsi anpil Camel Fils-Aimé tout lòt moun yo kontinye make prezans nou ebyen mete prezans nou nan espas kòmantè lan epi pataje live lan. Donk nou pral kontinye avanse pou n kapab montre nou, ebyen paske nou konn sa deja, bòs yo menm yo fè plizyè gwoup, yo fè plizyè gwoup pou yo kapab pèmèt ebyen yo fè travay la. Nou dirèkteman nan tèt kanal la jan nou ap gade l lan la zanmi entènot zòn nouvèl e zanmi entènot lè enfo pro yo eskize m zanmi entènot medya gwo motè lan lè enfo pro Petyonvil Abraham Scripi Péricle antouka Abraham mèsi anpil nou swete plis moun ebyen nou kapab gade la tou travay ki deja fèt nan espas gabyon an la paske wòch yo kontinye ap pase wòch yo yo kontinye yo kontinye yo kontinye ebyen avèk kesyon gabyon y ap depoze nan tèt kanal la, nan espas sa la, paske selon achitèk Emmanuel Louis, achitèk ki responsab pati sa, yo fè konnen gen yon mi yo pral fè la pou an kèlke sòt aranje dlo a. Nou gen Fanfi Love, Fanfi Love nou salye w. Ebyen se wòch chèn solidarite k ap fèt la, KPK Fanfi Love, nou konn sa deja, KPK kanal la p ap kanpe. Ebyen la y ap pase wòch de men an men. Ebyen pou pèmèt yo fè aranjman sa la nan espas kanal la. Jan n kapab gade la, se aranjman yo ki deja fèt nan yon sans lan la. Epi genyen ponp lan tou ki toujou nan espas rivyè a. Paske n konnen tout kote n ye la, se larivyè a li menm li te pase. Ebyen se ponp sa a, avèk ponp sa a yo te rale dlo a. Ebyen ponp sa a toujou nan espas sa la pou kapab rale dlo a an pèmanans. Ebyen pou seche espas lan. Ebyen m gen Johnny Derosier Chili kontinye make prezans nou epi pataje live lan pou plis moun kapab wèl. Nou salye w Johnny. Sa se ponp lan, ponp lan ki toujou rete la an pèmanans pou kapab rale dlo an sou rivyè an. Lòske n di sou rivyè an, nan espas rivyè an, paske n kapab ap gade la, menm si gen anpil gravye, anpil wòch, Camel Fils-Aimé, tradwi l pou nou, tradwi l pou nou, n swete ke moun yo de preferans ekri an kreyòl, an kreyòl, KPK anba live lan, KPK, ekri an kreyòl, KPK anba live lan, Camel nou salye w. Li fè n konnen l ap swiv nou depi Miami. Ebyen, jan n t ap di l la, w ap gade. Malgre l gen anpil wòch, anpil gravye, anpil sab, Men sa pa anpeche dlo a li menm li pase anba yo, anba tout wòch ki gen yo. Donk yon fason an tèm klè moun yo te kapab di dlo a kontinye souse. Men ponp lan li menm li la pou kapab kontinye rale dlo an pou pèmèt bòs yo, ebyen yo jwenn espas pou pèmèt dlo a li menm li pa vin nan espas sa avèk grand vitès pou anpeche bòs yo travay. Men ponp lan la, l ap rale l, epi pandan travay yo menm yo kontinye, yo kontinye la se espas sa. Ebyen, KPK depi Montana nou branche. Noah Noël, Noah Noël, nou salye w. Se toujou KPK. Pataje live la, kanal la pap kanpe. Johnny Desrosiers, KPK Wisnik Mèjen. Wè, se sa. Wisnik, KPK. Sa n ap gade la, ebyen se chèn solidarite, moun yo kontinye ap pase wòch yo, pran wòch yo depi anlè pou yo kapab vin lage yo la, epi bòs yo, yo menm jan nou ap gade la, yo kontinye ap pase fil aligati nan gabyon k ap, ebyen, depoze nan espas sa la. Donk jan m sot di w deja, selon, ebyen, achitèk Emmanuel Louis, yonn nan achitèk ki responsab pati tèt kanal sa ki te montre n plan sa, ebyen, gen yon mi y ap gen pou fè nan espas sa la. Men konsa tou gen yon mi k ap fèt la. Donk nou deja remake gen beton ki koule, travay yo ap kontinye avèk. M genyen Gerson Constantin, Gerson KPK, bon travay freo, Oran Elvetus. Nou salye tout moun. Nou salye tout moun. Ebyen la, jan nou kapab ap gade l lan la, sa se yon mi, yon gwo mi yo pral fè la. Nou gen dan remake beton koule nan espas sa la. Naomi Pierre Sera, nou salye w KPK. Fè m wè espas kòmantè a anvayi avèk KPK. Anne Dorival depi KPK Chili, nou salye w frè m. Ebyen, n kapab gade sa. Donk se sa. Yo koule beton nan espas sa la. Sa se yon mi, selon achitèk Emmanuel Louis, se yon mi ki pral fèt nan espas sa la. Epi n kapab di w nou remake, ebyen deja genyen aranjman k ap fèt nan espas sa la. Deja genyen Kamèl Fils-Aimé, KPK Ayiti. Mèsi anpil. Deja genyen aranjman k ap fèt. Bonjou freo kòman ou leve maten an Joe Joe nou salye Del Nelson Exantus bonjou kap Bondye beniw maten an zanmi Louise Marie Tachout nou salye Joe paske m pa fin wè non an nèt nou salye Joe nou salye Louise Marie Nelson Exilus nou salye tout moun jan nou ap gade la ebyen se fè kap mare nan espas sa la men si nap gade anba genyen gabyon ki te gentan depoze nan espas anba la. Y ap mare fè la, y ap mare fè sou espas sa la pou kapab pèmèt travay yo yo menm yo kontinye. Nou konnen sa malgre tout presyon, malgre tout sa. Joe Delva KPK, mèsi anpil Joe. N ap kontinye. Noujli toujou KPK, Naon Jean KPK li ye tonton nan. M salye tout moun. KPK bèl travay. Wilson Tilfat. Fotograf Wood, Wisnik Mèjen KPK depi Chili, Yvenel Derosier, bonjou zanmi m bon travay Lagonav branche, mèsi anpil tout moun, Chenè Chérubin, Jackson Excel, Frantz Bien Aimé, tout moun, tout moun k ap mete prezans nou nan espas kòmantè a, kontinye fè sa. Epi pataje live lan paske nou swete nou vle wè plis moun k ap ebyen swiv kòman travay yo menm yo ap fèt. Sa se fè yo ki kontinye ap mare. Yo kontinye ap mare fè nan espas sa la. Nou gen Josner Dormulus, jèn KPK. Nou gen tout moun epi nou remake prezans Fredlin Luc depi usa, Wisner Paul, Wilguens Jean, Similien Darwenson, Denis Joachim. Mwen voye yon gwo salitasyon pou tout moun. Joseph Mathurin kap bon m panse ke la Stanley Sira, non Jean Riguet, Claire Naval, antouka m panse ke non yo anpil, non yo kòmanse anpil la nan men nou. L ap difisil pou n kapab site tout non men si li Francky Monpré, beton an pat koule yèswa. Wè frè m, gen beton k koule nan espas sa la yè aprè midi. Se sa, nou sot monte, nou sot montre sa la. Espas sa gen beton mon premye. KPK yo pap kanpe, Peter Chéraphin, chè anfan, dizon. Se jan n ap gade la, gen beton koule nan espas sa la, Sentil Danyèl, depi Sen Lwi, Gèvil, depi Sen Lwi. Fanfilòp, bon travay, ou pa sèlman ap di pataje live la, kenbe la. Nèg yo pa menm koule beton an dekouvri l. Nèg yo pa menm, bon, gon zanmi ki di nèg yo pa menm koule beton an. Yo te fè sa yè, mon frè. M ap swiv enjenyè a k ap pale avèk bòs yo la tou, se enjenyè Claude. Se enjenyè Claude. Sa vle di, fò nou aranje nou pou ke nou sòti anba. Paske pwoblèm nan se anba. Depi se matyè idwolik n ap jere, depi se konstriksyon idwolik, sa vle di ke se bat pou nou kite dlo a. Otomatikman nou soti nan tali, nou kòmanse di n ap reyisi, lè m di tali kabann dlo a. Sa vle di mesye jodi a la, fò beton sa koule e fò ke nou fè maryaj sa. Otomatikman li pa fèt, m di nou sa lòt semèn ap gen lapli. E lè sa m ap pran laprès pou m fè konnen ke mwen menm m te pran yon desizyon pou m te di sa. Ok, sa vle di si genyen fè se ann al pran fè pou nou tou fè sa. Ok, mwen menm m ap prale nan direksyon an pou ke nou ba l fè, pou ke nou rezoud sa. Paske wè sa l ap kofre, fò l kapab koule. Ya. Ap swiv enjenyè Claude k ap pale avèk bòs yo la. Ba kòmann yo materyèl pou yo travay. Konprann? Ok, tann, ou mèt kòmanse dekofre pou nou, n ap pral chèche fè yo an ijans pou nou avanse. Ya, n ap pral fè sa. Wi, nan man yo, wi. Jan n sot tande la, ebyen enjenyè a li menm li mande pou yo kapab dekoufre espas sa. Espas li abiye tankou bicha. Antouka, Wado, sa se enjenyè Claude. Men n konnen nan moman y ap travay, nan moman kòmsi y ap fè motivasyon, nou pa totalman anvi fè yo pale. Kòm dabitid, lè Info Pro Media gwo motè a, Evdon Jacques KPK, Kaline Nemou, ebyen, wè, nan moman, ebyen, n kapab wè enjenyè a li menm l ap fè motivasyon, l ap pale avèk bòs yo, bòs yo menm yo sou travay, nou pa totalman vle fè yo pale. Nou eseye konprann sa, men jan n sot di w la, gen beton koule yè swa nan espas sa, mon frè. Pou zanmi ki sot ap mande sa, beton an koule, beton an koule anndan la, donk se enjenyè a li menm, li sot ap mande pou dekofre espas sa la pou travay yo kontinye. Zanmi ki di, beton an pa t koule yè la, donk nou te prezan, e nou toujou prezan, gen beton k koule la, yo tou senpleman pral dekofre l paske n gentan wè enjenyè a mande pou yo kapab dekofre espas sa la, ebyen pou travay yo menm yo kontinye. Alemson Merisme, Constantin Cons, Constantin Cons, nou salye tout moun paske nou konnen sa, non yo anpil, nou pap kapab, men kapab gade la, travay yo ap kontinye. Ebyen, n ap kontinye montre nou espas sa la, paske nan tout espas la, jan n sot di w deja, beton an li menm, yo te koule l yè nan espas sa vrèman. Yo te koule l, men jiskaprezan yo poko dekofre l, men jan n sot tande enjenyè Claude ki t ap pale avèk bòs yo, yo mande, ebyen, pou yo ka. Ok, mèsi anpil André Fils Joseph. Plizyè moun ki di m pa gen son. Son an ta dwe retabli la. Ah wi. Konfime sa pou mwen, paske m te gentan wè sa k pase la. Enjenyè sa bezwen yon machin, fòk nou menm ki pa son. Plizyè moun di m pa gen son. M deja eseye aranje sa la. Èske sa m ap gade la se bouch kanal la li ye mon frè? Voltaire Bruner, m vle konfime èske son ok Durand li bon, mèsi anpil. Ebyen Voltaire Bruner se tèt kanal la wi mon frè, me kanal la, me tèt kanal la. Mwen remake sa kap pase non. Kiki Dist. Ok. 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 Wi, gen son kounya. Mwen remake son an genyen yon ti hello. Wè Emile, m panse m bon la kounya wi. M panse m bon la kounya wi. M panse. M panse son an bon kounya, men m panse ke Ok, 5 sou 5. Non, li bon la. Ok, mèsi anpil. Moun yo di m lwil la. Moun yo di m lwil la, m swete. Mwen vle kontinye bon, paske m pa. Ok. Zanmi sa di m, Emil di m mwen bon. Ok. Ok. Mwen pral wè, paske m remake enjenyè, mesye a pa. Ok. Mwen vle garanti ke m toujou bon. Li bon freo. Mèsi anpil. Son an bon, imaj la bon. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Enjenyè a retounen e se si m pral tou mande l sa pou Emile Madoche. Emile fè m konnen èske n tande m byen. Fè nou gabyon nan mitan kanal la. M pral eseye mande enjenyè a sa pou nou men m ap tann li fin kowòdone travay lan. Paske gon zanmi jere son an silvouplè. Èske son an pa bon la jiskaprezan? Paske avan m eseye mande enjenyè. Bon travay moun Wanament mwen. Konfime sa pou mwen. Men m kanpe nan do enjenyè lan. Èske son m bon? Èske son an nòmal anvan m mande enjenyè a sa? Fè sa rapid anvan l deplase. Avanse bò Gaby. Li bon. Enjenyè, ou sou lè Info Pro. Gon zanmi k mande poukisa n pa koule beton an pi wo. Ou live la. Non, alò, se kontinite menm n ap fè, se preparasyon n ap fè pou nou kapab moute ansanm avè beton an. Paske nou genyen 3 fè. Pa egzanp, w ap wè kote nou kite chit fè sa yo, nou gen la n ap kite l ankò e nou gen la pou nou kite l pou nou kapab mare l ansanm avèk lòt travay sa. Sa vle di ke tout travay nou wè kote nou kanpe la, se yon sèl sifas li pral ye. Se ankadreman sa nou ap fè pou ke tout maryaj yo fèt. Ò, maryaj fè yo pa ka fèt konsa non. Sa se fwòtman l ye. Pou fè yo mare, se konsa pou nou fè l. Ebyen, se etid sa ke nou ap fè la, epi pou nou kapab avanse. Sa vle di ke n ap soti de goch a dwat e de dwat a goch pou ke nou remare tout estrikti ke nou ap fè a. Sa vle di ke di popilasyon an yo mèt ret tèt frèt. Sa vle di. Kòm nou konsantre, kite nou toujou rete konsantre pou nou avanse avèk travay la. Fòk nou wè depi maten kòman ke m ap bourike lan pou ke nou demare, pou nou kofre, pou nou kontinye a beton an. Sa vle di nou mèt ret tèt frèt, n ap avanse. Sa vle di n ap kontinye fè kofraj yo pi wo pou beton an kontinye kole. Wi, wi, paske n ap moute an elevasyon. Kisa n ap fè la dirèkteman nan espas sa la? A la la, sa egzakteman, se yon mi de soutènman. Men anndan mi de soutènman, fòk ke nou kapab marye l ansanm avèk mi ki ap twouve l devan, an antran pòt dlo a. Ou pa konprann, se sa n ap fè. Pozon ke mwen menm, mwen rankontre w, fòk ke gen yon akolad. Otomatikman, mwen kenbe w konsa, nou mare, kounye a n ap di wi, nou gen yon travay estriktiral ki nòb e ki dwe respekte lè nòm. Sa vle di ke mwen ap tounen di l ankò popilasyon an, nou mèt rete tèt frèt, nou genyen enjenyè Claude ki la, nou gen enjenyè Cléomène, nou gen enjenyè Loubens, nou gen Loudiana, nou gen enjenyè Senor, enjenyè Ronald, sa vle di ke nou gen, nou se yon ekip. Sa vle di lè nou mete tout enspirasyon yo ansanm, sa vle di n ap atenn a destinasyon final ke popilasyon an bezwen an. ke popilasyon an ap chèche an. Sa vle di nou mèt rete fèm o pòs, nou pa bezwen dekouraje, nou pa bezwen pè. Mwen menm, pèsonèlman, avèk tout ekip mwen an, mwen ban nou sa kòm garanti, pa gen kanpe, se KPK, tèt dwat. E mwen ap toujou di popilasyon an sa tou. Fò m di yo sa, sa se bagay pèsonèl mwen. Gen moun ki bezwen pou m fè konstriksyon pou yo. Gen moun ki ap bezwen, pa egzanp, si yo gen yon teren, yo bezwen fè apantaj, mwen menm se yon apantè tou. Yo kapab toujou rele nou nan nimewo sa, ki se 35 19 57 e 79. Si moun nan bezwen apantaj, li bezwen plan kay, li bezwen fè, li bezwen fè lotisman, sa vle di ke nou nan tout domèn sa yo, ou bezwen fè yon relve topografik, e ou bezwen yon konstriksyon ki byen konsolide, yon konstriksyon ki ap respekte tout lè nòm yo, ou daprè AFNOR, sa vle di nou prè pou nou kapab ede l, li ka toujou rele nou nan 41 65 38 87, 41 65 38 87, sa se nimewo ke nou ba l, nou lèse pou popilasyon an, si l bezwen fè bèl konstriksyon, li bezwen fè nenpòt tip de travo nan domèn de konstriksyon, yo kapab rele nou. E si moun nan chwazi ban nou konsèy tou, li vle pataje ide l ansanm avè nou, li kapab toujou rele nou nan 35 19 57 79, se toujou enjenyè Claude Louis, toujou menm chouchou a, menm detèminasyon an, menm foug lan, e menm volonte a, n ap motive. E jodi a, mwen pwomèt nou ke n ap jwenn yon volim de travay kòm mwen ki responsab pwodiksyon. Sa vle di wòl mwen se sa w wè m ap fè an, se mete foug, mete plis detèminasyon. Gen de fwa m sipoze manyen materyèl yo menm pou ke mwen avanse avèk travay la. Si ke m pa ka fè sa, se paske m enkonpetan. Men lòske Bondye mete nou a otè pou nou kapab jere pwodiksyon pou gwo chantye sa, ebyen kounye a la nou angaje nou. Wi, nou angaje nou. Mwen wè moun yo ap di yo konfyan anpil de ou e gen moun k ap mande la pou kapab di moun ki kote ou ye. Anba live la, se sa? Egzakteman, mwen se moun Fò Libète, sa vle di ke m nan depatman mwen, sa vle di menm kan gen tribilasyon, i genyen ti koze tribò pa bò, se KPK l ye, mwen m p ap fè bak. M se nèg Fò Libète. Moun yo ap di yo pè lapli a anpil paske n konnen n nan moman siklonik. M pa konn si w sot wè sa, se entèvansyon sa m sot ap fè talè a la. M ap motive bòs yo, m ap motive enjenyè yo, ke meteyo fè n konnen ke se semèn sa k p ap gen lapli, lòt semèn ap gen lapli. Se sa k fè w wè m ap goumen konsa, m ap motive, m ap aji. Sa k fè mwen di nou, menm jounalis yo, kite m plis konsantre pou mwen avanse. Paske konsantrasyon an se li ki pral ban nou solisyon an. Men otomatikman nou gentan koule yon volim beton ki pase apeprè a yon elevasyon de mèt 50. M kwè ke menm si gen lapli, lapli, nou p ap pè e nou p ap janm pè, se KPK, nou se pitit sòyèt. Ban kite w konsantre. Ya, mèsi. A, mèsi KPK, pitit sòyèt, konsantrasyon, travay pi rèd, jiskobou. Mèsi anpil. Antouka, m panse ke pou zanmi ki t ap mande sa, m panse ke nou gentan satisfè pa rapò a repons enjenyè a li menm li sot bay lan. Zanmi ki sot mande pou n kapab fè wè mi de soutènman enjenyè a li menm li sot di an. Bon, sa se mi lan. Nan moman l t ap pale a, n pa t oblije vire kamera n, ebyen, sou mi an, men la m panse ke nou gentan pou n kapab wè mi enjenyè a li menm li sot di a. Donk gen beton ki koule la yè, n kapab gentan remake, e pou zanmi ki t ap swiv nou depi okòmansman yo, dekofraj la li menm li gentan kòmanse ap fèt pou kapab pèmèt yo kontinye avèk beton an pi wo, jan enjenyè la li menm li sot di sa. Nou menm la Info Pro, Emile, mèsi anpil frè m, mèsi tou paske w kontinye swiv nou, paske m remake a chak live, ebyen lè Info Pro toujou la pou kapab sipòte nou, kontinye pataje, e pataje. Gon zanmi ki sot mande, bon, m panse wè la, non yo tèlman anpil, n ap kapab padone m paske m pa totalman ale sou non yo, men m plis gade kisa n bezwen konnen nan sa nou ekri yo. Sa n bezwen konnen yo, espas kòmantè a pou nou pwofite mete yo. Wè, gon zanmi ki sot mande talè a yon bon bagay DG, mèsi anpil André Fils Joseph. Gon zanmi ki sot mande n yon enfòmasyon talè a pandan n ap pale avèk enjenyè a, men malerezman n pa t genyen chans pou n te kapab ebyen vizyone l an grand pati. Sèl lapli a mwen pè, mwen kwè nan frè m yo k ap travay la. Antouka, m panse ke fè yon ti mete kamera sou mitan sant kanal la. M panse ke se sa m gentan fè la, m gentan eseye fè sa pou ou mon frè. Nou nan sant, nou nan tèt kanal la, paske tout fè w ap gade la yo, tout konstriksyon yo, se pati èske pon ki t ap fèt la gentan fini. Mwen kapab di an majè pati pon an li menm li gentan sanse fini. Men lè m ap gade l vizibleman, men m konnen m pa yon teknisyen nan domèn nan, m pa konnen si gen lòt travay y ap genyen pou.